C'est ça. C'est pas moi, j'ai meilleur lundi. Oui, oui, je sais. Le remplaçant. Nou te fè yon ti, bon, m pa vle rele l, m pa vle mete negativite ladan li, men nou te fè yon ti vwayaj un petit peu long, paske nou soti New York pou nou rive la, epi un peu fatige, décalage horaire, manque de temps, manque de sommeil, epi nou rive, men malgre tou, m kontan, akèy la te trè bon, chaleureux, lotèl la bon, tout bagay trè bon. So, m trè kontan la pou jwe pou piblik ayisyen an, epi m ap tann si gen moun ki gen anpil kesyon, paske m ap kite pou m wè jis kote yo ka rive, kisa yo gen nan djakout yo, epi m ap prè pou reponn a kesyon yo ke yo pral mande, kisa yo ta renmen konnen de mwen ke yo pa konnen deja. Merci beaucoup. Mesye Morse, vous voulez dire quelque chose? Bonswa tout moun. Bonswa. Nou reyisi pale. M pa janm pale vrèman de tèt mwen depi m vin nan peyi a. Mwen fèt Pwètoriko. Manman m fèt Ayiti. Papa m fèt Etazini. Donk, sa fè de ras. M grandi, manman m avèk papa m, yo di, ann leve timoun yo kòm Ameriken, epi nan pi devan, y a chwazi sa y a fè. M ta fè mizik ameriken an, epi yo fout mwen deyò nan djaz la. Epi yo panse m pa mennen yo ase wo. Epi m al New York, m al abite New York, epi m al jwenn mennaj mwen. Epi lè m te pòv, mennaj mwen pa t gen pwoblèm okipe m. M te nan yon djaz bagay, li pa t gen pwoblèm. Men lè m deyò nan djaz la, kounye a li di m fò m jwenn yon travay, fò m gen yon apatman. M pral an Grès, m pral fè yon mwa an Grès. Lè m tounen, fò m gen yon travay. O, eskize m. Epi, lè l tounen, li di, èske w jwenn yon travay? Èske w jwenn yon apatman? Epi m di l, m fè mizik sa yo wi, ou vle tande yo? Li yon ti jan desi. Li di, men kisa w pral fè? Epi m di l, m pral Ayiti. Li kòmanse kriye. Epi, se yon Fransè ki te di m al Ayiti, al nan peyi manman w. Epi m vin Ayiti, m ap chèche Rit Boud an 85. M pa t konnen ke manman m t ap fè vodou, m pa t konprann sa l t ap fè. De tanzantan gen tanbou, bagay, toujou gen tanbou nan kay la. Men m pa t konprann ke se sa m vin chèche. Epi fò m di laverite, manman m te konn travay avèk fanmi Bòlò, wi. Manman m avèk manman l, yo te nan menm twoup, yo te, yo t ap fè fòklò ansanm. Yo te fè fòklò ansanm. Ou wè, donk bagay la pa senp. Nou pa t konn. Le monde est petit. Donk, manman m t ap fè fòklò a, men li pa t janm di m se te fòklò, li pa janm di m se te vodou. Epi m di l m pral chèche vodou, li pa janm di m anyen. Li pran 5 an pou m fòme djaz la. Epi, donk an 90, nou kòmanse travay. Luniz di manman l, Manman, Richard vin fou wi. Richard ap fè mizik, li vin fou. Manman l pa okipe l. Epi, se mwen ki t ap chante alepòk. Epi m vin wè ke Luniz gon ti bagay li genyen lakay li. Epi m di l, Luniz vin kanpe devan. Li di non, m pa vle. Eunice vin kanpe devan, vin chante. Non, m pa vle. Eunice, m pa fou, non. Eunice vin kanpe devan. Epi li reyisi vin devan. Epi, nan mwa m te fè New York ap fè mizik, pou kò m, mennaj mwen fout mwen deyò, youn ladan yo, Dreams Come True. Li boule li. Premye mizik Eunice chante, Fèy. De mizik ap mache alafwa, Fèy se te pou popilasyon an, epi Bolele se te pou moun anwo yo. Paske si yo pa fè yon bagay, yo p ap desann anba. Fò w fè yon bagay ke blan renmen pou yo renmen w. Okòmansman, m t ap fè mizik pou etranje, m pa t konn te gen yon piblik ayisyen. M t ap fè mizik, m ap ba w zen wi, m ap ba nou zen wi. M t ap fè mizik pou moun New York, m t ap fè mizik pou moun anglè, bagay sa yo. Epi tanbourinè yo vin kote m, m di, fò fè yon bagay pou katye lakay mwen wi, paske nou pa ka, yo pa konprann sa n ap fè. Epi tout mizisyen m yo sòti Bèlè, yo sòti tout kote sa, tout nan zòn anfas la, paske tout se te fòklò yo t ap fè. Epi pou sa n ap fè a, e fòklò pou ba w. Eunice te nan fòklò, tanbourinè yo te nan twoup Eunice, m vòlè twoup la. Se pa vre? Ou pa ka di anyen. Donk nou pran fòklò a epi nou ajoute gita ladan l, nou ajoute ni chante pa m yo, ni chante tradisyonèl. Lè m fin tande mizik tradisyonèl yo, m vin damou pou yo, m pa vle konpoze ankò. Tèlman m renmen yo. Epi bon, rès bagay la, e nou k wè li, se nou k fè li. Fò m di laverite. Epi m pa t janm konnen te gen yon piblik ayisyen. Donk, lè m vin dekouvri gen yon piblik ayisyen, e sa m te vle. Bagay blan an pa te enterese m ankò, etranje a pa te enterese m ankò. Epi nou aksepte m tou. Donk, mèsi. Epi, si nou gen kesyon, m a fè tout sa m kapab pou reponn yo. Epi, mèsi anpil pou sa nou ban mwen.